Santi prezans Bondye anndan maryaj lan, sa pa vle di ke maryaj la pa ka kraze. Santi prezans Bondye, wè prezans Bondye anndan legliz lan, ou dizon anndan asanble a, sa pa vle di ke legliz la pa ka divize. Fè 3 jou jèn, fè 7 jou jèn avan m marye, di Bondye si l pa nan, si l pa kanpe nan maryaj mwen, pa kite m marye. So, mwen marye, sa vle di ke Bondye kanpe nan maryaj mwen, sa pa vle di ke maryaj la pa ka kraze. Kèlkeswa sa w ap fè, ou ta santi prezans Bondye ladan l, ou wè w kòmanse byen, sa pa vle di ke w ap fini byen. Se menm jan, aksepte Jezi jodi a, batize, sa pa vle di ke w sove. Ha! Kounye a, kisa k dwe fè? Menm sa m te fè pou m te rale prezans Bondye met anndan maryaj la, avan m menm marye, m sipoze kontinye fè l pou Bondye ka toujou chita anndan maryaj la. E menm fè plis, paske marye e viv nan maryaj, se de bagay diferan. Di ke m pral konstwi yon legliz oubyen m gen asanble a, m santi prezans Bondye ladan l, menm aksyon m poze yo pou prezans Bondye te ka vini, pou m te ka santi l lan, fò m kontinye poze l. E se de bagay diferan. Lòske m chèche Bondye ak lè m jwenn li. Gen sa yo rele chèche yon bagay e twouve l, gen sa yo rele konsèvasyon, konsève l. M sipoze ka konsève sa m jwenn nan. M sipoze ka prezève l. Paske jwenn li se youn. Yon moun ki zanmi w oubyen yon moun ki ènmi w p ap gen pwoblèm avè w toutan ke l wè se chèche w ap chèche. Men pwoblèm nan pral kòmanse lè l wè w jwenn sa w t ap chèche a. Atak yo pral kòmanse lè l wè w jwenn sa w t ap chèche a. Ènmi an pa gen pwoblèm paske w deside pou w marye. Men otomatikman lè w marye, gon lòt bagay li pral kanpe. Yon fason pou m di w zanmi m k ap gade videyo sa, pa sèlman batay pou le kòmansman, men batay osi pou la kontinite afen ke ou kapab rive nan finalite a. Bondye beni w. Mwen deklare pwononse sou lavi w ke Bondye ba w sajès ak entelijans pou konn sa w dwe fè nan vi w pou reyisi.